Wouch pitit, krèk mwen ap bat piyanp piyanp, men pasyan, kote nèg yo dat sa? Oh, gad lavi. Kous, w tann kous, w tann, y ap vini. Seksyèl. Èske se yon ti diri san pay? Si m kriye l m p ap jwenn wòch? Jamè kous, se mwen k ap jwenn wòch. Oh my God. Y ap vini talè kous. Men rele l ankò. Krèk mwen ap bat pitit, l ap grate m. M gentan pase pwa wi. Pase pwa? Ah! Wòch! M bon wòch! M gon stoud la piti gade lele chire wout kon chiklou. Oh bon, oh bon! Ban m bon ti kout men e pwa m pase. Mwen tèlman bay chat la, bay chat pral bay la. Kote m tonbe m sal konsa la? Oh! Mwen pral dekondane l. M voye kòb mwen ale sou telefòn. Eh! Ou bay kòb tou wi. Ene, ou ranni twòp. M di w chak tan w ranni konsa w vin pi lèd. Pèp ayisyen nou pral kriye. Okside, m ap ogmante bann mwen. E nan konba n pral la wi. E konba Jezi voye nou, e ladan n pral la wi. Jezi voye nou pou nou plimen fi sou latè. Gade, yon sexy. E sexy ou renmen yo men, e sexy pou. Bonswa baby. Oh bonswa, ou menm ta pote ba mwen. Mwen apèl la wi baby. Nou pa janm vini, nou pa janm vini. Ou kanpe, e pa nou de ki Wi, se konsa m te peye w wi, m te di 2 sou 1. Ok, kòm ou te gentan di m sa menm depanse foulay ou ta fè. Non, mwen voye kòb la. Kouzin mwen, paske nou, entre nou menm, kiyès ki peye, ki bay plis kòb? Ah non, mwen menm. Konbyen kòb ou te bay? Oh, m bay 7 dola! M bay 7 dola, 100 goud m bay wi. Ou m pran w la. Mwen pa prale, jan m vini la, san m pa beni. Non, e 100 goud ou bay plis kòb. Kòman? Non, non, gade yon sezisman. Ou pa pral avè m? Mwen panse se yon fi wi. Oh, m p ap deplase pou granmesi bèl papi vin al lage alakondò nan forè m. Ah, m ale! Mesi.